M pa jwenn, m pa jwenn pou m vann telefòn sa la menm. Gen pwoblèm nan wi, ba mwen, peyi ap dechouke men, madanm mwen gen pwoblèm, timoun mwen gen pwoblèm men, kòman m pral vann telefòn sa la menm? Shit man. Kèt. Pwoblèm, pwoblèm men. Shit man. Men Dominiken men, shit man. Dominiken m pa jwenn pou m vann telefòn sa la menm. Shit man. Hey, ¿qué lo que, mi hermano? ¿Qué lo, mira, hermano. ¿Qué quiere? ¿Qué tiene para mí? Yo tengo ese celular para vender, papá. Para vender. ¿Cuánto lo vende? ¿Cuánto? 100 lucas, por hermano. 100 lucas, ¿está nuevo? Sí, está nuevo. Ah, ¿dónde lo compraste esto? Oye, cuidado con la policía, hermano. No, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pero yo no, diablo, vale, y yo no tengo teléfono, en mi teléfono no sirve, vale. Y yo no tengo ninguno ahí. ¿En cuánto me lo da? ¿Cuánto? ¿El último precio? 100 lucas. Diablo, llama al amigo mío a ver si me lo consigo. Ya, yo voy a llamar, yo voy a llamar. Shit. Anba pyebwa sa, wè ti pyebwa fè fre pa w. Pa yon nèg nan blòk la non, men. Gade semèn rive. Alo, 4 pou 4. Alo, ou pa tande m? Sa k gen la ba? Sa k gen la? Wi, e mwen, wi, e mwen. Yo! Sa k gen la zantray? M di w yon bagay menn. M jwenn yon Kolonbyen la k ap vann mwen yon telefòn la men, yon telefòn tou nèf. Genlè se nan telefòn dechoukay yo. Misye genlè vòlè l menn. Men mwen m pa gen telefòn, vye telefòn mwen an pa bon menn. Ou pa gen kòb sou ou la menn pou ta prete m, m ta achte telefòn nan. M pa gen yon klou sou mwen la non menn. Ki bò w ye la? Oh! Kolonbyen? Oh, depi w di mwen bèl telefòn? Ebyen gade, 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 pa pale anpil. Vin jwenn mwen anba pyebwa. Vin jwenn mwen. W ap jwenn kòb. Vin jwenn mwen. Enben pa cho. M ap tann ou. Enben pa cho non kolonn. M ap tann ou m anba pyebwa la. Anvayi m, anvayi m, anvayi m. Nèg sa nèg ki gen chans men vin jwenn yon kolonbyen vin vann yon telefòn pou 100 mil peso. Bout telefòn k ap vann nenpòt 1 milyon, 2 milyon wi. Nèg sa yo tèlman vòlè. Ya, mi hermano, ya yo conseguí la venta. Yo lo voy a comprar. Acompáñame ahí, voy ande el amigo mío a buscar el dinero para comprarlo. ¿Dónde estás, hermano? Ahí mismo, ahí, ande el amigo mío, ahí. ¿En serio? Vamos, ahí mismo, ahí, vamos, vamos, vamos. Hermano, tranquilo. Vamos, que lo vamos a comprar. Yo te lo voy a comprar, yo tengo un amigo ahí, te lo voy a comprar. Tranquilo. 4 por 4. Wi. Amigo mío. Sa k gen la? Nou anfòm wi, men. Ou pa fè pa w, bèl ti kout. Trankilo. Ese colombiano amigo mío. Zanmi w? Sí, amigo mío. Kounye a misye vin vann mwen telefòn la, men m pa konn sa w wè. Espérate, amigo, espérate. M pa konn sa w wè pou pri a. Misye di m, e colombiano, e colombiano. Ben, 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 ben. Misye di m konsa pou m bay 100 mil peso pou telefòn nan. Men jan m wè telefòn nan, jan m wè telefòn nan nèf la, m wè se nan telefòn volè yo, nan dechoukay la. Se ladann misye vòlè telefòn nan. Men di 100 mil peso m bay pou li. Yon bèl telefòn. Men mwen vo plis ke sa. Telefòn sa vann plis ke 1 milyon peso nan mezon. Men kòb ou bay misye pou li deja? M poko bay pri, m ap tann ou vini devan m vin la pou pale avè m pou ede m bay. M ap bay misye yon 10 mil peso pou li. Yon telefòn vòlè ye monchè. Bay misye yon 10 mil peso pou li. M pa konn sa non. Tou nèf. Ou wè plastik la, plastik wi. Wi, tou nèf. Li pa menm nan manifestasyon non, nèg sa fè telefòn. E la y pran, la y pran. Tande, ou konnen li pa pale kreyòl, la y pran. Nèg sa pou y al fimen wi. Wi, li kòb li bezwen pou l al fimen la. Jan m wè l ap vire la. Mwen moun misye cho nan likin nan m kontre avè l la. Nan kafou a wi. Kounye a m kontre a misye la. M wè misye an sezi, kè l ap moute desann. L ap gade anwo, l ap gade anba. M te fè w vin la kolonn. M te panse manti w t ap ban mwen. Non, m pa ba w manti monchè. Patnè w pa gen kòb sou li la. Woy! Ou pa gen kòb? M pa gen kòb. Men sa w fè. Kat ou tchwe m, kat ou tchwe m. Poze w monchè. Vòlè, vòlè, vòlè. Ou pral di misye ret la ansanm avè m, ou pral lakay ou al dèyè kòb la. Ah wi, ah wi, wi. Ou tou lage sou nèg la, mwen m aprann pran machin mwen m al fè wout mwen. Ou konnen l pa konn pale kreyòl. N ap pran l. N ap pran l, li pa konn pale kreyòl. Ayiti vòlè li ye, sa yo. Ou kal lapolis pou mwen. Non, li pa kay lapolis pou mwen, se telefòn vòlè l ye pou l al lapolis pou mwen. Sa w di a se vre. Pale a misye ou vin avè m, m dakò. Mira, amigo, voy a buscar dinero en la casa, vengo ahora, ¿oíste? Ya, vale, al Ya, amigo, ya vengo ahora. Yo! Ou pa telefòn nan, nan granmoun ou pa telefòn nan. Woy! E pa Kolonbyen an pale kreyòl. man.